E kote w te ye la ou menm? Depi talè a m ap chache w nan pak la. Vin kanpe la, vin kanpe la. Kote w te ye la? Ah, m te la wi. Poukisa se la w vin kanpe? M konnen pa gen anyen n ap fè, m kanpe la. Tèt chaje, pitit. M tèlman cho la m vin ba w ti tèt di la. Gade. Lage nan men m, lage nan men m. Bèl koup wi sa w ye. Kot bèl koup la? Sa, m pa renmen mòd ou la, ou toujou ap gate afè moun ou menm. Kot bèl koup la? M pa renmen sa, m pa renmen sa, ou mèt te wè bagay la w ap fè sa. Bèl koup, yo konplè, koup sa konplè, ou konn tande konplè? Konplè. Poutan m pa wè l non. Ah monchè, pa fè, kòman w fè ye konsa menm ou menm? Men m. Moun pa janm bon pou ou. Men m gade l, m pa wè bèl koup la. A pa verite a monchè, konplè, ou konn tande koup konplè? Si w konnen koup konplè, men koup konplè a cheri. Sa se koup sa k koup konplè a. Koup sa. Wi. Bon konplè ou konnen. Bon sa k di koup sa konplè. Oh li konplè. Ou pa konnen lè koup konplè? Men m pa wè l konplè mwen menm men. Oh. Sa konplè. Depi m konnen ou menm, nou lekòl menm kote nou grandi menm, ou pa janm pap gate afè moun menm non. Men ou pa janm di anyen se ou grandi gad moun non ou wè l se koup konplè. Men se bò lakay mwen l rete. Ou pa konn lè koup konplè? Men l pa konplè. Kisa pou yon koup konplè genyen pou l konplè pou ou? Lè l konplè an lè w di m epi m ap wè. Ou gou ou menm. Ou gou anpil. Antouka, koup sa e bon koup konplè ou konnen. Ou wè, si te gen yon lòt moun ki te pase la, m t ap moutre l pou m wè si koup sa pa yon koup konplè. Repanse, repanse. Repanse? Sa pa konplè. Lè fini tou, m kwè w konnen yo. Lè w al lakay la, w pa konnen dam ki rete bò lakay la? Se paske m konnen yo ki fè m di l pa konplè. Ah, malgre w konnen yo, w ap di li pa konplè. Oh! Li pa konplè. Bon, E paske m konn wè mwen, li pa konplè. Bon, vag. Wè, si m te wè Dodo te pase la, ko ki mirak nou pa wè l la ou menm? Men m sezi m wè m pa wè Dodo la. Si Dodo te parèt la, ou t ap wè l, li t ap bay verite a. M rayi lè w dwa konsa. Men Dodo, rele Dodo. E sa k pase l la kounya la? Dodo. Dodo. Wi. Sa l gen la menm? M pa konn sa. Sa vin rèd, li pap vin sou mwen non mwen menm. Sa k pase Dodo? Ebyen pran l non menm pran l ap kilbite li ka tonbe pran l mete kore nan bra w menm. Vini Dodo, vini Dodo, Dodo oh. M pa konn wè l nan eta sa. Pran boutèy la nan men l non menm woy. Dodo sa k pase? Talè, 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 talè anvan w tonbe a banm pran boutèy la nan men l. Vin kore la, vin kore la. Vin kore la, vin kore la. Sa w genyen? Kote l jwenn bagay sa? Epi nèg la santi tafya, m pa konnen l konn bwè non mwen menm. Sa k pase Dodo? Sa w genyen? Konnen w ap ranse a la Dodo, Dodo reveye w, ban m di w yon bagay. Wè, ou konnen dam sa ki ret bò lakay la, pa vre? Tèt ou klè? Èske tèt ou klè? Ah ok. Ok. Èske koup sa pa yon koup konplè? M mande l kilè yon koup konplè, li pa ka eksplike m. Depi talè a la m di si m te gentan wè la ou t ap gentan ban m verite a. Èske koup sa pa konplè Dodo? Ou konnen l. Nou vle esplikasyon? Wi Dodo. Èske l konplè? A yon fi, yon gason. Wi. Ou konnen moun sa yo ret bò lakay. Dodo, ou konnen yo wè. Èske l konplè Dodo? Ou wè, se dwèt kite sèvè la ou menm jodi a. Wi men. Ba Dodo wè, ba Dodo wè. Li poko konplè. Men. Yon koup konplè. Men li. Se yon koup ki gen yon fi, yon gason. Enben, 4 timoun. Men kounye a al mande moun. Men 4 timoun yo genyen, 4 timoun yo genyen, 4 timoun yo genyen. Nan 4 timoun nan, ap gen 2 gason, 2 pwoblèm.